Yon relasyon k ap byen mache, men nèg la malere. Li te toujou lite pou l rann madanm li ere. Fi a gon bon zanmi ki ap ba l vye konsèy. Kounya l ap egzije mari l, relasyon an vin kraze. Men fi a te gentan ansent, nèg la di pitit la pa pou li. Nèg la vin gen yon lòt fwaye, madanm ni vin anfante. Timoun yo vin grandi, yo arive renmen. Men se aprè y ap vin konnen ke se frè ak sè ke yo ye. Lè w ret avèk yon moun, fòk ou pa egzije li kontan ak sa w genyen. Egzijans bay dlo nan je. Lè w ret avèk yon moun, fòk ou pa egzije li kontan ak sa w genyen. Egzijans bay dlo nan je. Baby, èske w pa vle janm antre? Oh wi cheri, m alèz, bon nou manje, nou gen kay pou nou dòmi, ou ban m lanmou, ou ban m tout sa m bezwen. Se pa sa ki lesansyèl non. M jis santi m mare. Ou mare? Wi. Ah monchè, m alèz, m alèz. Ou pa jan fanm bèl, m alèz. Baby, ou bèl vrèman men jis ou wè nou manke yon bagay. Nou manke yon ti pitit. M konnen nou manke yon timoun cheri men se paske lè a poko rive ki fè nou poko gen youn. Baby, kilè l ap rive menm? Cheri, lè timoun nan ap vini an, l ap vini. E si l vini demen, li vini jodi a? N ap pran l. Li toujou di lè a poko rive. Men cheri, se lè a poko rive fò konsa. Antouka, bèl lè pou timoun nan vini, l ap vini. M tèlman bezwen timoun yo. Cheri. Si m ta renmen relasyon nou sou kenbe. Ya, men n ap gon timoun kanmenm. Men kilè w vle l bèl? Oh, men sa e Bondye, cheri, lè Bondye ban mwen l m ap pran l. Men ou ka mande Bondye youn. Nou ka. Nou ka. Oh. Ya, nou ka mande Bondye youn. Men cheri deja lèd deja, w ap gaye plis. M ap gaye. Sa banm tèlman santi m alèz. E vre m alèz tou cheri, paske ou ban m tout sa m bezwen, m santi m alèz. M pa bon ak sa, m pa bon. Ah cheri, pou ou li bon, sa pou mwen yo li bon. Byen ou panse ke w alèz jwenn alèz? Pou yon timoun sèlman, men nou alèz cheri. M pa bezwen. Men yon timoun nan pa renmen relasyon sa fò. Mwen menm Kote w vle ale la? Nan nenpòt kote ou vle a. Men ki bò ou fikse, ki lè ou ale? Ah cheri, plen kote, nenpòt kote ou pran, mwen menm m ap la. Nenpòt kote? Ya. Wi. Ok. Cheri, al fè cheve w tande. N ap vini nou pale plis. Ok. An konprann sa. Ok cheri. Ouf. Pou mwen m alèz. Kisa pou l te ban m nan ankò? Nèg la ban m manje, l achte rad pou mwen, li mete m nan yon kay. Kisa pou l ban m ankò? Brèf, m pa pral egzije l al ban m yon lòt bagay non mwen menm. Kòm Wood gen pou l vin la, kite m tann li. Baby, men m ale. Ale non. Pòte w byen. Pa rete non. Dakò. Ok cheri. E sa nèg li an? Ey, sa m sa vin gade m sa di konsa? Gade ti sak zanmi madanm mwen. Humm! Fòse pou yo gate madanm mwen ban mwen. Ok, m ap veye. Avèk yon moun, fòk ou pa egzije li kontan ak sa w genyen. Egzijans bay dlo nan je. Hey! E pa gen anyen nan frijidè a. Samantha pou m bay manje. Ouf, sa m pral fè la? M jwenn pen sèch. Sa m jodi? Lè pa gen manman w te te grann. Samantha pa vle manje l non frekan. Li konn gou manman. M te ka gou li pa pi gran. Ale lekòl tande. Antre. Genlè l ap tann mwen. Ki bay. Salut. Mwah. Chita non. Dat m ap tann ou la. tèlman ap monte ti tèt mach, w al fè pye m fè m mal. Fò mwen menm met yon asansè. Oh! Ou pa konnen ou ret jis a letaj sa epi ou pa ka met yon asansè mezanmi. Men cheri, se pa mwen menm ki fè kay la non bebe m. Non, ou pa pale avèk mèt kay lan pou l fè sa pou ou. Ok, m bay sa vag. Kòman w ye? Oh. Gade m trè byen. Ba, se yon kesyon mwen menm bezwen poze. Ou wè sa? E ou menm wè, talè. Di m kòman w ap viv non avèk mesye w la. M ap viv byen gras a Dye avèk mari m. M ap viv trè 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 byen. Ou fè m ri. Ya. W ap viv byen? Wi, m ap viv byen avèk mari m. Talè, eksplike m byen. Kòman yon moun viv avèk mari w byen? Brèf, mari m ban m lanmou, mari m ban m manje, li mete m nan yon kay, li achte rad pou mwen. Mwen menm, m santi m ap byen viv avèk mari m. M pa wè kay la non. Oh, sa se yon kay li ye. Gen moun ki bezwen sa yo pa ka jwenn li. Woy! Antouka, fò m nèg la cho, fòk mè chanje kay. Alò, m pa kwè si w ta bezwen fè yon ti spò pou w ap alonje kò la, w ap jwenn espas. Men non, mari m ban m sa li genyen. M pa ka al fòse moun nan pou l al ban m plis. M pa ka voye l al vòlè tou. Li p ap travay? Kote l ap travay menm? L ap travay nan menm prizon. Talè, li genlè pa ki bèl grenn fanm li posede. Se tou nòmal pou l ba w tout sa w bezwen. Mwen m pa wè sa l ba w lan la pou satisfè a non. Ah non, ban m di w, nan lavi fòk ou satisfè a sa w genyen. Kounye a sa w vle di m pa la? Monchè m swaf dlo a, ban m ti dlo silvouplè. Se bon pou mwen. Rapid wi. Men dlo monchè. Antoulèka m pa ka konprann non paske. Atan, menm dlo glase nou pa gen lakay nou fè se glas pou met ladan. Li anpil wi. Kòmsi ou vin lakay mwen la se afè m ou vin veye oswa ou vin wè m? Non cheri m vle sa k byen pou ou ok. M pa nan byen? M pa wè byen an non. Sa m te la? Dat m vin la. Ou wè figi m? Ou wè m grangou? Men fi a ap bat m. Kòman w grangou an? M grangou? E pa ou k pi gran, m grangou. Dayè m grangou. Fè vit pou m manje, m grangou. M pa gen anyen non, Samantha. M pa, ou tande m pa gen anyen. M pa bezwen konnen. Swa ou fè yon mennaj, m pa konnen. Swa w vòlè. M pa bezwen pase m fè m di w. Ban m zam nan Samantha pou m al friz moun nan lari a kòm ou voye m al friz moun. Ou pa bezwen al friz moun. Ou pa bezwen rantre nan kay la. M pa bezwen konnen, m di w m grangou, si w vle ban m manje, m pa bezwen. Epi m bezwen yon diri sòs pwa legim byen bon. Mwen diri sòs pwa legim? Wi, diri sòs pwa legim. A kout bon bagay deyò a m al dèyè l. Li ta bon. Fè vit, fè vit, fè vit, paske m grangou la. E depi maten m vin la, epi kounye a w parèt la. Fè vit, fè vit, fè vit. M tou grangou grangou m deja. Fè vit. Oh oh! Sa sa ye la a? Men, ti fi! Pen? Talè! Losi? M pa Ayiti non! Talè! Losi! Men bwè a fò ba l, bwè, bwè men. Oh oh! Kenya pou m gen pou m ti sè w ou pa ka ban m manje? Oh oh! Pou sa m ta si m pa t travay, sa w vle m fè? M pa bezwen konnen chita. Ban m manje, m pa bezwen konnen. Diri a m ap tann la. Epi grennen, m pa renmen diri pat. Fè vit. Manje m ap tann la. Ban m kòb la pou m al fè l pou ou. Jere w nan lari a cheri. Samantha m pa gen. Epi w kòmanse nève m la, deplase la. Swa ou manje sa, swa ou deplase la. De chwa. Si w te vle. Hey, bagay la mare nan pye bon. M al manje ti bagay la non. M pa epav la. Hey, ban m pran lari a pou m wè si m ka jwenn yon bon pwochen. Hey! Lari a papa! An kite l sou tab la pou lè vè a pike kè li la, la vin lève. Mwen m gon mari k ap teke m chak semèn. Bon chak semèn menm twòp. Chak 2 jou. Kounya sa vle di pou m fè mari m teke m chak 2 jou tou? Oh ya! Talè, depi kilè w nan studio? Pale m. Depi semèn pase m al nan studio. Paske yè m kwè m ale m pa wè w non. Sa w konnen, Mari m te pale avè m, bagay yo kòmanse yon ti jan ap diminye, mwen konprann mari m, paske. M pa ka tande lè l ap di m bagay yo kòmanse ap diminye. Kisa nèg sa ba ou menm? Ah non, Wood. Wood, m santi bagay yo mal pou, paske cheri, si l pale avè m, fòk m konprann li. Dayè mari m, li mete m nan kay, sa sifi pou mwen, epi l ban m lanmou. Bon, gade, depi l te ban m lanmou, sa sifi pou mwen. Kisa lanmou ka fè? Waw! Alò w panse nan yon relasyon depi gen lanmou tout bagay ok? Non, m pa di sa non men li ban m rad, li ban m manje, sa pou l te fè la ankò? Li mete m nan yon kay mezanmi. Oh! Ma chérie, ou genlè poko al lakay mwen pou w antre pou w fè, pou w al gade tout dèyè kay lan pou w wè kòman m ap viv, ok? Ou konnen Mike, pa fè sa non. Mike konnen ki fanm li gen nan men l. E si l pa jere m, li konnen gon lòt grenn ki kapab pran l nan men l. Enmi, se paske w gen espwa yon lòt grenn. Oh! Mwen m se espwa mari m mwen genyen. Monchè, ou pèmèt anpil wi. Kòman sa m pèmèt la? M ap pale w pou byen kounya w vin di m pèmèt. Oh oh. Ou non, ou pèmèt anpil. Ou pa konn sa k ap bon pou ou? En en. Kòm, ou panse la se bogos w ap ban m la ou menm? Kounya la, ou vle di m kounya la se ou k ap sal dwèt ou chak jou w ap fè travay la? Kòman pou m pa fè yo an? Oh oh! Sa vle di ou gen bòn lakay ou tou a? Ah non. Non, ou konnen lòt ti bòn nan ta fè soumoun devore l ale tou dènyèman la. Se yon moun ke m ap chache. Paske mwen menm, m pa ka fè ap sal zong mwen. M pa ka boule plim ponyèt mwen pou Mike chak jou. Oh oh. Antoulèka ma chérie, se mwen menm mari m genyen, mwen k manman l, mwen k papa l, mwen k bòn li tande ma chérie. Ou wè, Bòn tou. Bon m di w, depi se bouch w ap fouye nan relasyon, mete deyò, mete deyò. Mete m deyò? Kiyès ki pral mete m deyò la? An, m ap pale w pou byen, ou byen se deyò pou m ye? Ou panse ke zanmitay mwen avè w la l ap ka dire la? An, si w pa degaje w pou egzije mari w pou l ba w tout sa w bezwen, alò ou panse relasyon sa ap byen mache? Waw! Sa w vle di m la, pou m al di mari m pou l chanje m kay, pou l chanje m mèb? Oh ya, ou konprann byen rapid, pa vre? Ou konprann. M renmen sa. W ap vini, ou pa t la non? Nan ale, eksplike m sa w ap fè. M ap panse sou sa. M espere sa. M ap panse, m di w wi. M ap panse. M pa di w m pral fè sa. Depi w di w ap panse, konnen gen espwa. Antouka ma chérie, m pa prete. M ale. Arevwa. Ah! E kisa m pran la? Kòmsi, jan m ap viv avèk mari m nan la, lè li ban m tout sa m bezwen, m santi m alèz avèk mari m wi. Men li gen rezon tou yon bò wi. Tab sa pa bon ditou. Kanape yo koumanse vye, frijidè a, gadapi a. Genlè se dan m konn griyen avèk Lili. M pral kòmanse ba Lili kèk grenn bèk nan kay lan pou m wè si Lili ka fè sa yo pou mwen. Paske Wood gen rezon. E vre wi. Si mari l ap teke l chak 2 jou. Mwen menm Lili, Lili, Lili ban m sanreyès nan kay lan, se lè l chonje m. Sèlman l achte rad pou mwen that's it. Men lajan Lili nan men m pa t. Antoulèka ma chérie, m ap panse sou sa l di. Kontak sa w genyen, egzijans bay dlo nan je. Lè w ret avèk yon moun, fòk ou pa egzije. Li kontan ak sa w genyen, egzijans bay dlo nan je. Madam. Bonswa. Bonswa. Ou ka ban m yon ti kote m rete nan kay la? Konsa menm? Ou pa gen fanmi? Non. Kanpe non, kanpe pou w ka pale avè m. Manman m mouri, m pa konn papa m. Si te yon tifi, m te kapab pran w paske tifi yo konn pale m byen. Ou konn fè manje? Ou konn fè tout travay? M konn fè. Oh. M espere sa, dwèt ou pa long yon jou pou m wè. Ou si? Mwen m pa bezwen moun dwèt long lakay mwen non. Mwen kwè manje m abitye byen fasil se paske m bezwen moun. Men si w te yon tifi, m t ap gentan pran w wi. Ann ale non. Sa, poukisa bale sa menm? Materyèl mwen. Materyèl ou? Sa vle di, ebyen mache non, bale sa pa pa bale lakay mwen non. Mache ann ale. Fò w peye m wi. Oh oh, gratis m ta oh. Bale sa pa bale kay mwen non. Bonswa. Kòman bonswa? Oh. Salut. Mike. Bebe. Kòman se bonè? Bon, vini chéri. Sa k pase? Ebyen, nou la, non. An pasan, ki bò w jwenn ti mal sa menm? Ah chè, ou pa menm bezwen poze m kesyon sa. Dayè m te di w m bezwen moun ki pou travay la. Kidonk kon fi m te bezwen, m jwenn li nan bezwen l la, m pran l. Chita non lè fi, pa pran kòm abitid non. Ebyen, ou gen kòb pou jan m wè la cheri, bagay yo bon, bagay yo genlè bon pou ou menm. Kòman sa se bagay yo bon pou mwen an? Alò, on gran kay konsa ou panse ke sèlman mwen kapab fè travay ladan l? Fè m konprann non, ou poko janm di m poukisa w antre bonè konsa non. Ebyen cheri, gen manifestasyon. Manifestasyon? Nan lari m te ye Mike, pale m bagay yo klè. Pale m bagay yo klè. Bebe, man sa k pran patwon an, bon, li di m fon ti tan lè kòmsi. Talè. Sa k pase? Ah, misye revoke m cheri. Revoke w pou ki rezon? M ta renmen konnen. Kòman fò nou peye w la? Ou pa t vin la pou gratis non? Men wè. Ou fèk vin, ou fèk vin a ti mal la, li poko menm gen 5 minit la non. Ooh! Nou pa vin pale anpil nan tèt mwen la non. Non, ou menm tou. Talè kote w te a ou te pi mye ke sa? Dayè, ou mèt kòmanse al bale wi. Senpleman, bale sa k ap bale kay mwen. Oh oh. Ou pa konn kòman. Dayè se konvèsasyon, ou mèt sòti, ou mèt al kòmanse al fè travay. Nenpòt sa w wè deyò a, ou mèt kòmanse fè yo. Konvèsasyon nou tande la. Ann ale kounya la ou menm, eksplike m pi byen. Non, wè, ti malwa. Non. Ou pa pi met afe sou klou mwen. N ap pase trè sou sa. Kounya eksplike m. Kòman sa yo revoke w la? Kounya e mwen menm? Kòman w pral teke m la? Oh, sa w ap di la bebe? Ban m mouche. Bon, m te toujou konn ap teke w lè m ap travay. W ap fè yon ti kore m an atandan. Wouyy Mike! Ban m di w, yon fanm tankou m, gade m byen pou wè si m kapab pase yon semèn pou m pa al nan estidyo.